Cheri benyen m, vide dlo sou mwen benyen m. Se konsa mwen santi m granmoun, se konsa mwen santi m an sekirite. Cheri benyen m. Damn. Magdi, yo man, la pa la ou man. Pito mwen w te fè yon ti staj avan w vini sou TikTok la man. Yo, TikTok la se zen bro. Yo, ou kanpe devan kenpòt 3000 moun frè m, ou fè yon deklarasyon konsa, epi ou pa kanpe dèyè l, men si sa te vin kont ou, te rive tout kote, li te vin depase limit. Se kanpe dèyè sa w di a papa. Men afè bay mande padon an bro. Afè bay mande masisi padon an papa. Yo, sa pa gen okenn sans non frè m. Yo, ou fini ak tèt ou papa. Afè bay mande padon an, mande masisi padon an, konbyen mil moun way mande padon papa. Ou fini ak tèt ou papa. Yo, genlè ou pa konn sa w reprezante nan kominote a menn. Ou pa konn sa w reprezante sa w reprezante nan chak grenn Ayisyen k ap viv menn. W ap chante menn. Yo, ou fè twòp peyi papa. Yo, ou fè twòp peyi wi frè. Ou fè twòp peyi, ou fè Lafrans, ou fè tout gwo peyi yo papa. Pou ay mande yon ti kate ti voryen padon papa. Yo, yo, m desi papa, m desi frè m, atis pa m.